Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon pratik ke medam yo souvan genyen ki se pran vinèg oubyen pran lòt sibstans pou yo mete nan dlo pou yo fè twalèt yo. Men jodi a nou pral pale sou ki danje vinèg la genyen sou sante ou oubyen sou bouboun nan lè ou itilize l pou fè twalèt ou oubyen pou kapab sere. Hey guys! Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a se yon pratik ke medam yo souvan genyen ki se itilize de bagay pou yo fè twalèt yo. Men jodi a nou pral pale de yon bagay ki trè espesyal, nou pral pale sou ki danje ki genyen nan itilize vinèg pou sere bouboun nan oubyen nan itilize vinèg pou kapab netwaye bouboun nan. Donk jodi a, nou pral pale tout danje ki genyen nan bagay sa. M konnen se yon pratik ke anpil medam genyen, sitou lè yo gen mari yo oubyen mennaj yo ki aletranje, e mennaj la li menm la rantre Ayiti, e medam yo souvan konn fè l pou yo ka moutre nèg la ke yo pat nan anyen, yo oblije achte yon bagay oubyen itilize yon bagay pou kap sere bouboun nan pou bouboun nan ka rete anfòm. Mezanmi, lè w fè sa ou pa konnen kisa sa gen ladan l. Donk se pou sa jodi a nou vin avèk videyo sa pou nou aprann ou sou ki danje bagay sa li gen ladan l. N ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l ede w, se yon chanèl ki la pou l di w egzakteman kisa w dwe fè avèk kisa w pa dwe fè paske nou menm nou sousye de sante w paske sante w li menm se sa ki priyorite pou nou. Donk se pou sa nou p ap janm neglije pote videyo pou ou, nou p ap janm neglije pote konsèy pou ou, men ou menm tout sa w gen pou fè se pou w pataje videyo nou yo, se pou w ede nou ale pi lwen. Si w fèk vin sou chanèl sa, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w fidèl abòne nou, deja nou di w mèsi, mèsi anpil pou tout bagay e kenbe la. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Anpil fi an Ayiti, yo itilize vinèg pou yo kapab fè twalèt yo. Pandan ke y ap panse ke vinèg sa a li menm, l ap ede yo a sere bouboun nan, oubyen aprè yo fin gen règ yo, li ede bouboun nan li menm li netwaye. Men mezanmi, yo toujou fè sa san avi yon medsen. Donk yo fè bagay yo pou kont yo, an jan granmoun. Men sa li menm li gen de konsekans sou lavi nou, oubyen sa li menm li gen de konsekans sou sante bouboun nan. Donk se pou sa jodi a, nou vin ak videyo sa pou ou, n ap mande w tanpri, pataje videyo sa avèk kèk zanmi w avan nou kòmanse. Ann kòmanse. Premye kesyon n ap poze se, lè w itilize vinèg la pou fè twalèt ou a, kisa sa fè? Vinèg la se yon konpoze ki trè asid. Sa vin fè ke lè w itilize vinèg sa a pou fè twalèt de bò w, li vin dezekilibre asidite bouboun nan. Sa ki antre nan pH vajen an. Yonn nan bagay m vle nou pa bliye, se ke vajen an li menm li gen yon flò mikwo-òganis ladan l. Mikwo-òganis sa yo, se yon bann bakteri ki pwòp avèk vajen an. Men ki p ap fè l anyen, yo la sèlman pou kapab pwoteje vajen an. Jan nou konnen an, milye vajen an se yon milye ki trè asid. Sa ki vin fè ke yon modifikasyon de pH la, oubyen de mikwo-òganis ki ladan l yo, oubyen yon to anòmal de sik pou medam ki dyabetik yo, oubyen de antikò, ki se yon sistèm ki la pou l pwoteje kò nou kont kò etranje, yo tout nèt yo ka twouble flò vajinal la. Menm jan tou, laj, moun k ap fè bagay san pwoteje yo, moun k ap itilize pilil kontraseptif yo, sa vle di konprime planin yo, fanm ansent, tout sa yo, yo ka twouble bon fonksyònman flò vajinal la. Sa a ki ka kondwi a yon miltiplikasyon de bakteri sa yo oubyen de chanpinyon sa yo anòmalman ki te nan flò vajinal la e ki te jwe yon wòl de pwoteksyon pou li. Pami bakteri ki pi frekan lè nou ap itilize bagay sa yo ki kapab koz nou genyen yon movèz odè nan vajen an oubyen ki kapab koz yon dezekilib nan flò vajinal la, nou genyen Gardneria vaginalis ki konn fè bouboun nan gen yon sant pwason pouri. E egzanp de chanpinyon, nou gen sa ki nan fanmi kandida yo, ki pwal bay kandidoz vajinal. Se yo k konn fè vajen an bay yon sekresyon tankou se lèt kaye. Nou gen parazit tou nou ka pran nan fè bagay san pwoteje a. Pa egzanp, Trichomonas vaginalis ki konn fè vajen an ap grate anpil. Kidonk, nou gentan konprann rapidman ke. Plede fè twalèt nou avèk vinèg san avi yon medsen, li ka dezekilibre pH ki nan vajen an. E depi pH la li menm li dezekilibre nan vajen an, gen posiblite pou anpil bakteri ki te la pou pwoteje l yo, yo vin tounen de bakteri ki pwal detwi w ou menm. M vle n konnen ke vajen an li menm li pa bezwen anyen nan men w, li pa mande w anyen. Donk, ou pa oblije mete anyen ladan l, swa pou netwaye l oubyen pou evite pou pa pran enfeksyon vajinal. Tout sa w gen pou fè, se pou w swiv ti prensip nou pral bay yo la. Lè w ap siye, kòmanse devan pou w ale dèyè. E lè w fin vire pa dèyè, pa pran sa k dèyè a ankò pou w vire l pa devan. Sa vle di, pou w evite pran jèm ki soti nan anis la pou yo pase monte vin nan vajen ankò. Non, pa fè sa. Men de preferans, se pou w pran sa w ap siye a, ou desann li devan vajen an, epi w al dèyè avè l. E pa pran menm bò a ankò pou w pase dèyè pou w moute devan. Pa fè sa. Se menm jan tou lè w ap benyen, pa fè twalèt ou dèyè pou vin devan. Se pou fè twalèt ou devan pou al dèyè e pa plede ap monte l, desann, moute l, desann. Lè w fin vire l pa dèyè, se pou w rense men w epi tounen fè l menm jan ankò. Sa pou w konnen, menm si w te benyen 100 000 fwa pa jou, anis la li menm li toujou genyen de jèm ladan l, li toujou genyen de mikwòb ladan l. Donk lè ou menm ou fè sa, pase men w bò dèyè w, se nòmal pou genyen de jèm ki te nan dèyè a, pou yo pase monte vini nan bouboun nan. E sa yo menm, yo pral koze de enfeksyon lakay ou. Lòt bagay ankò, m konn wè medam yo konn ap fè twalèt yo nan kivèt. Mezanmi, fò nou pa fè sa. Lè dlo a fin kite vajen an, fòk nou pa retounen pran menm dlo sa ankò pou nou retounen pase l nan vajen ankò. Pa fè bagay sa medam. Pa fè l, pa fè l, pa fè l. Li pa bon. Evite itilize pwodui ki twò santi bon pou pase nan bouboun nan. Pa egzanp, savon, pafen, nou konn tout lòt yo deja, nou pa bezwen itilize tout bagay sa yo mezanmi. An nou sispann avèk bagay sa yo. Epi ankò yonn nan tandans m wè medam yo genyen, se ke yo toujou panse toutotan yo fè twalèt yo de tanzantan, se toutotan y ap kenbe flò vajinal la pi byen oubyen y ap kenbe bouboun yo pi an sante. M di nou sa mezanmi, bouboun nan pa bezwen tout pil bagay sa. Paske lè w fè twalèt ou twòp twòp twòp, li vin deranje ekilib flò a. Mezanmi se pou sa, nou ka fè twalèt nou 2 fwa pa jou pou maksimòm. Lè n leve lematen epi aswè lè n pral dòmi. Konsa tou, si w sot fè sèks ou avèk mennaj ou sot fè sèks, pa egzanp ou te sot lakay ou, ou te benyen e ou fin fè sèks a mennaj ou lakay ou, se nòmal pou w fè twalèt ou. Men nou pa oblije ap fè detanzantan se pran dlo, pran sesi epi tchoukoup tchoukoup, mezanmi non. An nou jere sa silvouplè. An nou fè twalèt nou pou pi fò 2 fwa e sa li menm l ap sifi. Chanje kotèks sou nou regilyèman. Mezanmi m konn wè gen anpil moun ki konn fè kenpòt on jounen avèk on kotèks sou yo, mezanmi non non non, an nou pa fè sa, an nou pa kite kotèks fè anpil tan sou nou. Selon anpil medsen, li t ap pi bon si on kotèks ta fè sou ou de 3 a 4 èdtan epi w retire l aprè. Kidonk mezanmi an nou jere sa, ann pa kite kotèks fè anpil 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 tan sou nou. Konsa tou mezanmi, an nou dòmi san kilòt. M konnen gen moun ki pral di, e si yon vòlè ap pase nan nwit la? Men yon vòlè pa ka pase pou se sa l vin dèyè. Mezanmi an nou jere sa, an nou bay bagay la lè, paske li bezwen lè. Nou fè yon jounen avèk yon kilòt sou nou, nou fè yon jounen ap sere l. Men nan aswè, an nou evite dòmi avèk kilòt paske sa li menm l ap ede bouboun nan. Evite pote pantalon ak kolan ki twò sere. M konnen anpil moun yo plis santi yo alèz lè yo mete yon bagay ki sere sou yo, menm vire yo pa ka vire. Men medam, si nou reyèlman vle pou nou pa gen yon seri de pwoblèm, se pou nou evite yon seri de bagay. Kidonk, se pou nou medam jere ti bagay sa yo pou nou, tanpri. Epi lòt bagay ankò, se pou nou pwoteje tèt nou lè n ap antre nan rapò seksyèl. M konnen jan m toujou di l, anpil moun souvan ap di m, yo pa alèz ak kapòt, yo pa alèz ak kapòt, yo pa alèz ak kapòt. Se pa ak kapòt la ou pa alèz, ou pa alèz a yon tip de kapòt. Ou pa ka di m ou pa alèz ak tout kapòt yo, ou te eseye tout? Donk se pa yon bagay, m pa alèz ak kapòt, m pa alèz ak kapòt. Epi ankò, si ou konnen mennaj ou a, se pa ou menm sèlman l genyen, se pou w degaje w mete kapòt. Paske fòk nou jere tèt nou, e nou pou jere tèt nou, medam kale je nou, kale je nou. Ok? Lè ou gon enfeksyon se ou k pa ka dòmi. Lè ou gon enfeksyon se ou menm ki pwale pote tout pwoblèm yo. Anpil fwa, jèm sa yo menm yo aseptomatik lakay mesye yo. Kidonk, medam yo se yo menm yo plis atake. Pou sa, medam se nou k pou kale je nou, se nou k pou konnen kòman n ap jere tèt nou, mete kapòt pou evite yon seri de bagay li rive nou. Si w ta remake ke w genyen siy avèk sentom ki ta di w gen yon pwoblèm nan vajen w, se pou ou ta kouri al wè yon medsen pi rapid. Paske sa li menm y ap gentan wè ki sa k pase e konsa medsen sa a l ap gentan ede w pou w kapab anfòm. E dènye bagay n ap di w, n ap di w se pou w pataje videyo sa a pou evite bagay sa yo. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Èske w vrèman wè valè bagay ou ki t aprann? Se pou sa n ap mande w, tanpri, Pataje videyo nou yo avèk kèk zanmi w, kèk fanmi w, avèk mennaj ou, mennaj mennaj ou, tout sa yo, pataje yo avèk yo e konsa, nou menm, n a va ale pi lwen. E konsa tou, n ap gen plis ankourajman, plis devouman pou nou travay pou ou, pou nou pote de konsèy pou ou, pou nou ka ale pi lwen. Men konsa tou, n ap mande w si w fèk vin chanèl sa, e w poko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Fidèl abòne nou yo, mèsi anpil, mèsi pou tout bagay ankò yon fwa, e n ap mande w kontinye ede nou, kontinye pataje pou nou, silvouplè. Nou te kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, e si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou an kòmantè e n ap reponn yo tout. Ankò yon fwa nou di w mèsi, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.